Mezanmi, kòman nou ye la? Anfòm, anfòm. Fè ti pale sa la avèk ti mesye opozisyon yo. Nèg ki te nan opozisyon menm jan avè m yo. Oubyen dirijan opozisyon, paske mwen menm dirijan opozisyon, men m te klè ke ak tèt mwen, mwen te an opozisyon avèk PHTK Jovenel Moïse. E jiska prezan, Jovenel Moïse mouri, men pouvwa PHTK a li toujou la. Pouvwa Jovenel Moïse la li toujou la, sa vle di mwen menm toujou an opozisyon. Men, sa m vin pale la, se kisa l ye? M p ap fè anpil tan, e m vle fè vit. Se nèg opozisyon yo ki te fè nou kwè, nou menm pèp ayisyen an, egzanp, mwen menm tou, ladan l, yo te fè nou kwè ke depi Jovenel Moïse pa la, peyi a ap on ti jan, gon ti stabilite ladan l. M pa t gen pwoblèm ak sa. Jiska prezan, m kwè ladan l, paske jiska prezan, se pa yo ki gen pouvwa. Lè yo t ap di l la, yo te konn sa yo t ap di. Lè yo t ap di l la tou, yo te di l tou, se paske yo te konnen ke depi Jovenel Moïse pa la, se nan men yo pouvwa ap ye. Swa se sa k fè yo t ap batay pou yo jete Jovenel Moïse, epi pou pouvwa te kapab vin nan men nou. Epi lè sa nou menm nou te kapab mete estabilite nan peyi a, pa vre? Men depi sou Jovenel Moïse, ti mesye opozisyon yo pa t janm te kapab antann yo. Se sa k koz Jovenel Moïse te fè tout tan sa ke l fè a, e jiska prezan Jovenel Moïse sou pouvwa a toujou, malgre l mouri. Paske jiska prezan la, aktyèlman m ap pale avè nou la, nèg opozisyon yo poko ka antann yo toujou pou yo chwazi yon prezidan. E se si ke yo ta chwazi yon prezidan mentnan, yo antann yo fè l, prezidan sa ap enstale. Kèlkeswa nèg opozisyon yo te vle ou pa, prezidan ap enstale. Paske m ap di w, aktyèlman la, pouvwa PHTK a, se la l la, l ap manje lajan peyi a, men pa gen anyen k ap fèt. E depi lè Jovenel Moïse te la, pa t gen anyen ki t ap fèt. E jiska prezan pa gen anyen k ap fèt. Paske tout moun nèt gon sèl bagay y ap tann, y ap tann yon prezidan nan peyi a, nan tèt peyi a. Swa pa dè eleksyon oubyen pou yo jis nome l li nan tèt peyi a, pou nèg opozisyon met tèt yo ansanm ak sosyete sivil yo, pou yo kapab enstale prezidan sa a. Kèlkeswa fason an, peyi a ap tann yon prezidan. Men sa m vin pale a, m vin pale avèk ti mesye opozisyon. M ap di ti mesye, ban m di nou yon bagay. Se akoz de nou, m p ap di se akoz de nou non, men nou menm n ap koz pèp ayisyen an, n ap koz mwen menm, antanke yon jèn k ap swiv politik peyi a, e jan n ap fè politik la oubyen jan n ap fè opozisyon nan peyi a, n ap koz ke pèp ayisyen an di ke se nou menm k ap kraze peyi a. E oubyen tou se nou menm ki koz pa gen stabilite nan peyi a e ki koz yo menm y ap soufri. N ap koz sa, ap di, e se si, depi ke pèp la fin di sa, li pral make nou. E li pral make nou, e pa bliye, Moïse Jean Charles fè yon bèl travay, m ap di w ki travay li fè aprè. Ki travay, m ap di w ki travay Moïse fè aprè. E kisa li ye? M kapab konprann ti mesye. Nou t ap batay anpil, nou t ap batay ase di pou n te kapab gen pouvwa a. E pou n te kapab nan pouvwa a. Men pa bliye, moun pa pran pouvwa konsa. Ou bezwen pouvwa w al nan eleksyon. Right? M kwè l, m kwè ladan l. Ou bezwen pouvwa w al nan eleksyon. Men lefètke Jovenel Moïse t ap kraze peyi a, nan ki sans Jovenel Moïse t ap kraze peyi a? Jovenel Moïse depi lè l parèt, pa gen de l, pa gen twa l fè. Se anrichi boujwa yo, anrichi nèg ki gen kòb yo plis epi li vire do bay popilasyon an. Li vire do tou bay 500 mil moun ki te vote l yo. Èske w konprann? So depi lè a mwen menm, mwen m pa nan afè Jovenel Moïse, se depi lè sa. M pa t janm nan phtk. M pa t janm nan phtk. M pa t janm nan kole sere ak phtk. Paske se te Martelly ki te bay phtk. M pa t janm te nan Martelly. Men lefètke se Martelly ki te bay phtk e ki te bay Jovenel Moïse, m pa t nan Jovenel Moïse tou. Men lè ke m wè Jovenel Moïse ap fè kanpay, malgre se pa li menm ki te gen bèl, ki te gen pi bèl, pi bèl pwogram, paske ki bagay tè, dlo, a, e pa sa peyi a bezwen aktyèlman la. Bagay dlo, tè, bagay solèy, nou pa bezwen sa yo aktyèlman la. Men, lefètke li te gen bèl pwogram sa a pou l ap pale de dlo, tè, solèy, malgre se pa li ki te pi bèl jan m di nou an. Epi, m pa t anbake avè l non, men lefètke m wè, men Ameriken pral bezwen enpoze misye sou pouvwa a, pa gen anyen m ka fè. M oblije, m pa t dakò avè l non, men m oblije, m oblije rete net nan yon sans. Jiskaske yo vin bay misye pouvwa a. Epi, lè misye kòmanse, m kòmanse di, men pa gen pwoblèm. M ap swiv. Epi depi lè a, m wè misye, se kòb leta l ap pran, l ap gaspiye nan yon bagay yo rele, yon bagay yo rele karavàn, bagay, ou konprann? Epi l pran lajan peyi a, l ap bay boujwa, yon pakèt kontra, bagay. Epi lefètke nèg ki pa zanmi l yo, epi l ap mache kont yo. Epi depi lè sa mwen menm, m di mwen, bon, m te tou gentan fè may mwen ke m pa nan misye. Epi lè nèg yo ap batay kont misye, mwen m antre nan batay. So se sa l te ye. E kisa Moïse Jean Charles fè ke m renmen? Lefètke m di misye fè yon bèl bagay. Kisa l fè? Li t ap batay kont Jovenel Moïse, Jovenel Moïse pa la ankò. Paske Jovenel Moïse t ap mal dirije peyi a. Jovenel Moïse pa la ankò. Li stop batay. Li kanpe batay la. Men kounye a la misye, a kiyès n ap batay? Premyèman, li jwe yon wòl ki trè entèlijan. Kisa l fè? Li di w mesye, degaje nou. Degaje nou, chèche prezidan nou epi met nan tèt peyi a li menm li la. Paske li menm li se pou eleksyon l la. Poukisa nou menm, ti rès yo, ti rès opozisyon an, poukisa nou pa ka di menm jan avèk misye tou? Ok, nou pa nan afè pouvwa. Ki bagay pouvwa sa ti mesye? Moun pa pran pouvwa konsa. Ou bezwen pouvwa se nan eleksyon ale pou pran pouvwa. Kòman fè nou tout la, nou tout nèt, nou bezwen se nou k pou prezidan. Li pap janm ka fèt konsa mesye. Tout moun pa ka prezidan nan yon peyi. Nou tout pap ka prezidan. Se yon grenn moun pou l ye. Se sa k fè lè ke genyen 5 moun k al nan yon eleksyon, se yon sèl la k pase paske se yon sèl moun. Se yon sèl moun ki gen plas pou li. Pa gen plas pou 2 moun, pa gen plas pou 2 moun chèf oubyen prezidan nan yon peyi. Amwenske nou divize peyi a pa 10, epi nou divize peyi a pa 10, epi nou chak la nou pran nou fè yon moso nan peyi a. Men si ke nou fè peyi a fè yon sèl, m pa wè poukisa nou oblije ap batay antre nou pou ke nou chwazi yon sèl grenn moun pou vin prezidan yon peyi. Epi nou wè nou pap janm ka fè l pou ke nou chak ap enpoze tèt nou, oubyen pou n ap enpoze moun pa nou. Pa vre? Nou wè nou pap ka fè l konsa. E poukisa nou pa kapab fè yon eleksyon preliminè nan mitan nou, hein? Epi pou n chwazi moun nou vle a? Sa k pase a avèk avèk moun ki gen plis vòt la nan mitan nou an ankò. Epi se li k pase kòm prezidan epi l ap vin enstale la. Ameriken ap dakò avèk nou. Entènasyonal la ap dakò avèk nou. Se yo, se nou y ap tann la a. Se sa k fè mwen menm mwen di nou, se nou k ap kraze peyi a. M t ap batay avèk nou men se paske m te panse ke nou t ap regle yon bagay serye men depi la a, jodi a la, e pa jodi a sèlman m wè nou p ap regle anyen k serye. M te gentan wè nou p ap regle anyen k serye vre. Depi lè n al chita a Jovenel Moïse, Jovenel Moïse bon, menm ke l pa t vle bay pouvwa, nou tout te klè ke l pa t ap bay pouvwa a. Men si nou te moutre Jovenel Moïse ke nou te kapab fè yon, nou te kapab fè yon konsensis nan mitan nou, Hein? Nou mete enterè mesken nou de kote, epi n chwazi yon moun kòm prezidan, nou di bon moun sa se li menm k ap reprezante nou nan opozisyon an. M garanti nou, Jovenel Moïse t ap gentan ale deja. Amwenske nou menm nou pa t vle pou Jovenel Moïse t ale. Amwenske nou menm, nou konn kisa nou t ap jere anba anba. Hein? Amwenske nou konn sa n t ap jere anba anba. Mesye bagay yo pa ka fèt konsa. Ok? Bagay yo pa ka fèt konsa ti mesye. Se nou menm ki koz peyi a nan kote li ye la a. Nou menm nan opozisyon dirèkteman ki koz li la a jodi a la a. Pa gen lòt. Paske si se pat nou menm, nou t ap gentan chwazi yon prezidan. Depi lè n ap di, o wi depi Jovenel Moïse ale, peyi ap stab, bagay peyi lòk, tout bagay. Si se pat nou menm, nou t ap konnen pou nou te chwazi yon moun mete dirije. Lè m pale kòman mete dirije ak sa m vle di. Dirije opozisyon an. Li k reprezante opozisyon an. Li gen dwa chita Jovenel Moïse. Ou wè kisa k ap fèt, kijan bagay yo ap fèt la a o Venezuela? Gon moun ki chèf opozisyon an. Gon moun ki an tèt opozisyon an. Sa koz lè y ap pale, lè entènasyonal ap pale, yo konn ak kiyès pou yo pale nan opozisyon e yo konn ak kiyès pou yo pale nan pouvwa a. Men kounye a la bò isit la la, a kiyès yo konnen yo pral pale la? Ou pa wè depi yon moun vini la, yo vini, yon blan vini la, menm jan nou konn, n ap di la yon bann esklav, hein, y ap di yo blan vini, vin mete nou chita bay. Ou pa wè kisa n ap di? Se yon pakèt moun, epi lè l al jwenn yon pakèt moun nan, pandan l al jwenn yon pakèt moun nan pou l chita avèk yo, yo chak gon yon bagay diferan y ap di. Epi nou nan opozisyon. Opozisyon n ap fè a la, kisa l ye? Nou nan opozisyon, e pandan se tan, lè yon moun vin chita avèk nou pou yo mete nou chita avèk pouvwa, nou chak pote yon bagay diferan, n ap di. Lè sa l pa bon. Sa koz n ap fè pèp ayisyen an di se nou menm ki koz peyi a kote l ye la a. Jovenel Moïse mouri, menm ke m gen dwa di mwen menm m pa kwè ke se nou menm ki touye Jovenel Moïse. Men m ka kwè ke gen nan nou, gen nan nou ki patisipe nan lanmò Jovenel Moïse. M p ap di nou tiye Jovenel Moïse pèsonèlman, poutèt pou nou te kapab jwenn pouvwa, men moun k ap tiye Jovenel Moïse la, ki te vle touye Jovenel Moïse la, li te vin chita avèk sèten nan nou. Li te vin chita avèk enpe nan nou. E gen nan nou tou k pa t dakò, men gen nan nou tou ki te, ki t ap, ki te wè sa k t ap fèt la, monchè. Si ke Jovenel Moïse pa la vrèman nan tiye Jovenel Moïse, yo menm yo gen dwa jwenn yon sous, yo gen dwa souse yon zo. Yo pa di wi non, men tou yo pa di non. Se sa k fè, gen anpil nan nou la, lajistis peyi Dayiti vize nou. E pa pou 100 rezon. Paske, gen anpil nan nou ki pa di wi, ki pa di non. Pandan ke yo chita avèk nou an. Se move opozisyon ke n ap fè a ki koz Jovenel Moïse mouri jodi a. Si n t ap fè bagay yo byen, Jovenel Moïse pa t ap mouri. E gade Jovenel Moïse mouri, gade kisa n ye la a. E nou pwouve ke nou poko a la dimansyon pou n konprann sa k ap fèt la a. Pou n konprann sa ki gen la a aktyèlman la a. Nou pwouve l. Nou pwouve l kòman nou pwouve l? Nou chak ap chwazi yon prezidan. Nou chak gon prezidan nan pòch nou. Li pa ka fèt konsa. E si ke nou chak gon prezidan nan men nou, nou wè nou gen divèsyon, nou gen divèjans pou nou konprann, pou nou chwazi yon prezidan. Kisa nou t ap fè? Mete tout prezidan yo chita. Sa n gen nan men nou yo wi, sa k nan pòch nou yo, nou chak gen youn nan pòch nou. Mete yo chita, di yo nou pral fè yon eleksyon. N ap fè yon eleksyon, n ap fè yon pike kole oubyen n ap fè yon tiraj osò. N ap mete non nèg, chak nèg, n ap mete chak nèg ekri chak non nan yon ti papye. Epi woule ti papye yo. Epi non k sòti a, e li k ap prezidan. E li k pral prezidan. Aktyèlman la mesye, se nou menm wi ki pa vle prezidan peyi a la wi. E nou k pa vle. Dayè, nou pa ka ale pou kont nou pou n mete l. E entènasyonal la, se nou y ap tann pou yo mete yon prezidan pou nou. Paske se, nou pa ka batay san yo, nou pa ka fè anyen san yo. Nou tout konnen ke nou pa ka fè anyen san entènasyonal la. E patikilyèman Etazini. Nou pa ka fè anyen san Etazini nan peyi Dayiti. Ay di e konnen n pa konnen n. Amwenske Etazini ap pase pa anba, l bezwen fè dezòd nan peyi a. Lè m pale de dezòd la, pou l ap mache vòlè afè nou nan peyi a, san ke pandan ke nou gen tout tibilans sa yo nan peyi a, epi li menm l ap pase pa anba, l ap plen bato l pou l ale, pou l al fè sa l ap fè a nan peyi l. Amwenske se sa ke l ap fè, kòman l fè l? Li divize nou, li menm pou l kapab renye. Nan ki sans? Li di Ariel Henry, di w p ap bay pouvwa a, kanpe anfas, epi l al di André Michel, kanpe anfas Ariel Henry, epi l al di yon lòt kanpe anfas. E konsa, e nèg yo renye nan peyi a. Lefètke nou konnen ke nou menm se yon bann esklav nou ye, yo konnen se yon bann esklav nou ye. Se lè, se sa yo di a n ap fè. Lefètke se sa yo di a n ap fè, kisa yo di yo menm? Yo di enben pa gen pwoblèm. Kòm se nou y ap tann, enben n ap itilize yo nan sans sa. Enben yo parèt kote w, yo di w, m dakò avèk sa w ap fè a wi, kontinye. Yo parèt kot lòt la. M dakò avèk sa w ap fè a, kontinye, yo parèt kont pouvwa a, m dakò avèk sa w ap. Kounye a nou chak kanpe sou pozisyon nou. Menm anndan opozisyon an, nèg yo enfiltre nou. Lè nou chak ap gon prezidan nan pòch nou an, se pa pou 100 rezon. Kot sa n pa ka konprann nan la a? Lè nou chak gon prezidan nan pòch nou an, se pa pou 100 rezon. Se menm nèg entènasyonal yo k ap di nou, men kisa pou n fè. Monchè, prezidan w lan m dakò avè l. Ebyen eseye wè si w ta kapab enpoze l. Epi ou menm lè ou gade ou wè l di, a monchè, blan dakò avèk prezidan m nan wi, ebyen ban m enpoze l, ban m eseye enpoze l. Kounye a la gwoup sa a, li pral eseye enpoze prezidan pa l la. Epi li parèt ankò kot lòt, kot on lòt, on lòt gwoup, li di enpoze sa k nan men w lan, m dakò avè l. Jiskaske nou chak ap eseye enpoze chak prezidan nou gen nan men nou. Epi lè sa a nou divize, nou pap janm ka pase on prezidan. Se pa pou 100 rezon. Kot sa la a nou menm Ayisyen nou pa ka konprann nan la a ke blan yo ap fè nan peyi a? Paske, bagay yo fèt a psikoloji tou wi. Fòk nou konprann seri de bagay tou wi. Lè nèg yo gade yo wè nou se yon bann ti egare nou ye. Se tann n ap tann moun. Ebyen yo di ok pa gen pwoblèm. Kòm y ap tann nou pou nou di yo n ap bay prezidan. Ebyen yo chak gon prezidan nan men yo, ann di nou asepte a prezidan yo a. Epi eseye enpoze prezidan w lan. Epi depi w fin enpoze l, li pase, n ap bon. N ap, n ap, epi nou chak nou gaye. Nou pa vle anyen pase. Nou vle se pa nou an k pou pase. Se la wi nou pran la a, nou pa ka konprann nan. Ebyen jodi a m di nou sa. Men kijan entènasyonal la sèvi avèk nou. Epi kounye a nou menm pou nou degaje nou, pou nou konprann sa m di nou an. Epi pou nou fè tiraj osò paske si se enpoze n ap eseye enpoze l, li p ap pase. Ok? Si se enpoze n ap eseye enpoze l, li p ap pase. Ebyen pou ke nou pa enpoze l, lefètke l p ap pase, nou fè tiraj osò. Nou fè eleksyon preliminè nan mitan nou. Yon ti bagay nan mitan nou la, konprann, pou nou chak vote yon moun, nou brase nou bagay la, epi nou di moun ki sòti a li k prezidan. E li k prezidan. Epi tande a la nou fin fè l konsa la, nou di nou blan, di prezidan, prezidan, prezidan bon. Nou tout sa, epi that's it. Ki pwoblèm nou gen ak Joseph Beth? Ki pwoblèm nou gen ak lòt moun n ap enpoze yo kont lòt? Ki pwoblèm nou gen avèk yo? Anyen. Nou pa gen anyen avèk yo. Nou pa gen anyen avèk yo. Men se nou menm ki koz blan ap itilize nou mal. Blan sa a nou koz li ap itilize nou mal, mesye. Mwen menm, m gon bagay enpòtan m vin di nou la, frè. M gon bagay enpòtan m vin di nou la. Kisa m ap di nou? Nou oblije fè menm jan avèk Moïse Jean Charles. Swa nou mete enterè nou de kote, nou kite moun ki ka chwazi yon prezidan, chwazi yon prezidan. Si ke nou menm nou se, nou nan politik, si ke nou nan sektè politik la, bagay sa yo, opozisyon, retire kò nou nan bagay yo. Kite sektè e sosyete sivil la chwazi prezidan. Kite l fè l. Kite l fè chwa a. Epi nou menm politik nou retire kò nou. Epi depi ke sosyete sivil la fin chwazi prezidan an, li di avèk opozisyon men kiyès nou chwazi, epi nou menm nou bak li. Menm jan Moïse Jean Charles ap fè l la. Ou wè Moïse Jean Charles kite nou nan batay. Li kite nou nan batay. Epi li di nenpòt prezidan ki vini an, li dakò avèk li, li pa benyen konnen, li menm ke li pa siyen. Depi prezidan an chita nan palè a, eleksyon ap fèt, li menm li dakò. Li pa benyen konnen non. Menm ke tou nou pa konn sa k kache dèyè sa a. Nou pa konn sa k kache dèyè mouvman sa a. Fè menm jan avèk li. Retire kò nou nan sa a. Se nan eleksyon nou bezwen ale. E pouvwa n bezwen. Nou bezwen pouvwa. Nou vle pouvwa. Kòm nou chak la, nou pral nan eleksyon. A tou lè nivo. Enben, kite bagay la, bay sosyete sivil la fè chwa prezidan an. Nou menm retire kò nou nan bagay la pou n demare peyi a. Pou n demare peyi a. Retire kò nou, se nou k kanpe tout sa k ap fèt nan peyi a la. Nou menm ki fè l. Kite sosyete sivil la fè chwa a, epi nou menm n a bak li. N a bak li. N a kanpe dèyè moun ki prezidan an. N a di ebyen pa gen pwoblèm al fè eleksyon epi nou ba l fè le wout la. Se nou k ap dirije peyi aktyèlman la. Nou pa wè l. Nou poko wè l. Nou pa gen dimansyon pou n wè sa. Nou pa gen dimansyon sa. On bann enbesil nou ye. Gen anpil nan nou la k pa al lekòl pou n al fè politik. E de grenn nan nou k al lekòl pou n fè politik. De grenn nan nou. E pa nou tout. E pa nou tout. E majorite nan nou pa al lekòl pou nou fè politik. Nou just antre nan yon pati politik la, nou panse se lekòl n ale. E valè moun ki antre nan pati politik, ki aprann, e ki aprann pou fè bon jan politik, politik nèt. Hein? Anpil nan nou la, antre nan pati politik, e ki chwazi di n ap mennen bak nou byen, n ap fè sa ki bon, nou p ap fè politik sa ke tradisyonèl yo t ap fè yo. Kote ke se yo la, yo konprann. Gen anpil nan nou ki aprann byen anndan pati politik yo. Men konsa tou gen anpil nan nou k al lekòl pou n fè politik. Gen anpil nan nou k al lekòl pou n fè politik. Men majorite nan nou se yon bann enbesil nou ye, nou pa janm al lekòl pou n fè politik. Lefètke nou wè nou se avoka, nou se yon doktè, nou panse nou se politisyen pou sa. Nou se politisyen pou sa. Nou pa janm pase nan yon pati politik. Epi n ap enpoze nou moun sa nou vle. N ap enpoze moun sa nou vle. Men sa l pa bon. Se akoz, se sa wi ki koz peyi a nan eta l ye la a. Twòp abolotcho nan mitan nou. Nan mitan moun k ap fè politik, moun ki aprann fè politik, twòp abolotcho nan mitan nou. Se menm jan avèk Moïse Jean Charles. Retire kò nou nan sa a. Se eleksyon nou vle. Nou di nou pral nan eleksyon. Nou pa kwè nan sa k ap fèt la. Enben, kite sosyete sivil la fè yon chwa. Paske yo p ap janm dakò pou peyi a ap kraze nan eta sa la. Yo p ap janm dakò sa. Yo ta renmen la fè yon chwa la pou ke yo mete yon moun nan tèt peyi a. Yo ou pa yo pa dakò avèk Ariel Henry k la a. Yo pa dakò avè l. Ariel Henry pa gen anyen l ap regle la non. Kisa nou wè Ariel Henry ap regle la? Pa gen anyen serye l ap regle. Anyen k serye Ariel Henry p ap regle la. Ebyen, menm sosyete sivil la pa dakò avèk Ariel Henry. Se sa k fè y ap batay nan mitan nou pou nou chwazi yon prezidan. Ebyen, retire kò nou, di yo fè chwa a. Ou ka fè l pi byen tou. Kisa n ap fè? Nou chak ki gen prezidan nou nan pòch nou an. Pran prezidan an, epi ba yo l, di yo fè chwa yo. Epi make sure nou menm tou, zye nou la n ap gade kijan chwa ap fèt. Se pa nan bouch pou chwa yo ap fèt. Kote ke se, kote ke se yon tiraj osò yo fè. Yo fè yon ti eleksyon pou moun k ap prezidan an. Oubyen si nou vle l tou, nou ka fè yon bèl eleksyon. Moun ki gen majorite ap pase. Poukisa nou pa fè l konsa? Nou pito kenbe peyi a pou n ap kraze l. Li pa posib. Li vrèman pa posib ti mesye. E malè m wè la a, malè m wè pou nou an, men kisa l ye? Rezon, rezon espesyal ki fè mwen pase bò isit la, men kisa l ye? Malè m wè a se kisa l ye? Pa bliye manda Jovenel Moïse la, li PHTK avèk Jovenel Moïse te di manda yo ap fini 7 fevriye 2022. Right? Nou menm nan opozisyon nou te di manda Jovenel Moïse fini deja depi 7 fevriye 2021. Ane sa la. Ebyen pa gen pwoblèm. Le fèt ke nou t ap batay pou nou te mete Jovenel Moïse deyò 7 fevriye 2021 ane sa, nou pa t kapab. E l te di manda l la ap fini 7 fevriye 2022. Depi 7 fevriye 2022 a rive, l ap kite palè a. Pa vre? Li te di l ap kite palè nasyonal. Ebyen, Ariel Henry e nou, nou tout wè ke nou pa ka mete do Jovenel Moïse atè avan palè, avan 7 fevriye 2022. Nou wè n pa ka fè l. Jiskaske nou bay vag. Kounya nou jis ap batay, nou jis la n ap batay pou eleksyon pa fèt. Paske nou menm nou vle tranzisyon. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M vle yon tranzisyon tou wi mwen. M vle yon tranzisyon. Dènye tranzisyon an pou l fèt. E tranzisyon sa a, le fèt ke m kwè ladan l, men pou ki rezon m kwè ladan l? Mwen kwè ladan l se paske m kwè yon moun net kapab fè yon bon jan eleksyon nan peyi a. Yon moun net ou kwè ladan l, pouvwa a kwè ladan l, l ap ka ba nou yon bèl konstitisyon, yon bèl nouvo konstitisyon, whatever. L ap ka ba nou l. L ap fè tout sa paske li pa pou ou, li pa pou mwen, li pa pou li, li pou peyi a. Se sa k fè li rele tranzisyon an. Ou konprann? Se paske se yon moun ki net nou mete ladan l. Se sa. E pa pou san rezon non yo te di nou chwazi yon moun nan kou kasasyon. E pa pou san rezon non. Se paske yo konnen moun nan kou kasasyon li net li menm. Li pa pou isit, li pa pou lòt bò. Enben, nenpòt moun nou pral chwazi pou vini prezidan, se yon moun k ap net li ye. Depi se li k la, se yon moun ki net li ye. Lè sa, pouvwa ap kwè ladan l, opozisyon ap kwè ladan l, sosyete sivil ap kwè ladan l. Tout moun ap kwè ladan l. Ebyen, lefètke m wè se yon moun ki net li ye, e tout nou tout ap kwè ladan l, m di bon, moun sa ka chanje konstitisyon an. Se sa k fè mwen menm tou m t ap batay pou Jovenel Moïse pa t chanje konstitisyon an. Paske m te kwè ke depi pou Jovenel Moïse rete la, nou youn nan nou pa ka fè l ale. Pèsòn pa t ka fè Jovenel Moïse kite, pa t ka fè Jovenel Moïse kite pouvwa a avan 7 fevriye 2021, ni 7 fevriye 2021. E kiyès k ap ka fè Jovenel Moïse pa ale nan eleksyon? Si konstitisyon sa a chanje sou Jovenel Moïse, ebyen se te rezon sa a ki fè m t ap batay pou Jovenel Moïse pa t chanje konstitisyon. Kèlkeswa tout sa k te bon Jovenel Moïse te mete nan konstitisyon sa a, m pa t ap dakò l fè l referandòm nan. E pa pou 100 rezon m t ap batay konsa. E pa pou 100 rezon. Se paske m te kwè ke nou pa t ap ka mete do Jovenel Moïse atè pou l pa ale nan eleksyon. E Jovenel Moïse se nan kou sa l t ap pran nou. Premyèman, li gade li wè nou pa ka mete do l atè. Ameriken kanpe king dèyè l. Ameriken ap pase anba anba, l ap di pa fè eleksyon, pa fè referandòm, m pa sipòte referandòm. E poutan, l ap di Jovenel ale. Se konsa wi yo kreye divizyon nan mitan nou an. Nou menm nou di non, li vin parèt devan nou nou menm nan televizyon, li di opozisyon an li pa sipòte, li pa sipòte referandòm, epi l ap di Jovenel Moïse pouse, pouse, pouse. Konprann? L ap di Jojo pouse. Epi Jovenel Moïse menm ki wè y ap di l pouse, l ap pouse. Kounya la, lè Jovenel Moïse ap pouse, depi ke konstitisyon an te chanje, referandòm nan te fèt, Jovenel Moïse pa ta prale. Li pa ta pran fon, li pa ta fon pa. E se si li t ap kandida a la prezidans. Ou te ka rete l pa fè l. Se konsa yo fè yo an Afrik wi. E konsa yo fè yo an Afrik. Ou panse ke w t ap ka bloke Jovenel Moïse pou l pa ale nan eleksyon? Se yon sèl fason w te ka bloke l. Sèl touye pou nou te ta touye l. Jan ke li mouri a la. Sèl fason misye te ka pa ale nan eleksyon. Ebyen se rezon sa k fè m te di non. M pa dakò Jovenel Moïse chanje konstitisyon. Menm kote w wè tout moun ap wè Wendy fè l ap pouse. O wi pouse ti tonton pouse! Jovenel Moïse pa pral nan eleksyon. Pouse! E se dènye moman la pou nou pou nou ale nan eleksyon pou nou chanje konstitisyon an. Pouse ti tonton pouse! Li pa konprann! Li pa gen dimansyon sa yo. Wendy fè l pa gen dimansyon politik pou l konprann sa k ap fèt nan yon peyi. Li pa gen dimansyon sa pou l konprann. Lefèt ke l wè l se avoka, l jij, bagay, li panse tout bagay li konnen. E pa vre frè m. Politik! Politik gen tout kalite kou ladan l frè m. Men, misye pa t panse a sa. Pandan misye pa t panse a sa, men gen anpil nèg nan opozisyon ki t ap batay pou Jovenel Moïse pa t chanje konstitisyon, se te pou sa. Paske lè yo gade yo wè yo pa ka jete Jovenel Moïse, e kiyès ki pral stope Jovenel Moïse pou l pa ale nan eleksyon? Kiyès ki pral kanpe sa? Ou pa t ap ka fè anyen kont sa. E l t ap kandida, l t ap gen eleksyon ankò. E l t ap gen plizyè eleksyon. E sa a wi, ou tande yon bann ti enbesil kanpe ap di, pouse! M dakò avèk konstitisyon an! Malgre yo wè gen yon pakèt bagay ki pa bon ladan l, yo di yo dakò avè l. Jiskaske yo chanje l, malgre si yo si ke li te bon. Ou menm k ap di pouse a, si l te bon, pa t ap gon chanjman k fèt ladan. W ap vote yon pakèt bagay avègleman epi w ap di konsa ke e pouse li bon, li bon pou peyi a, ale, se pi bon konstitisyon. Non, li pa fèt konsa frè m. 5 moun kanpe ap chanje yon konstitisyon, ou panse ke gon bagay serye yo ta pral fè ladan l pou pèp. Yo t ap mete 2 grenn bagay, dyaspora a enkli nan politik peyi a, e E jèn yo ka al nan eleksyon depi a 20 tan, baay, epi ou tande ou panse son bon bagay li ye, epi w ap aplodi. O wi, gade non, bèl bagay ki fèt ladann la, yo mete jèn yo ka al nan eleksyon depi a 20 tan, dyaspora enkli nan baay politik peyi a, sa w tande la ou panse ke se tout bagay fini, sa sèlman ka fè yon pèp vote yon konstitisyon. Li pa posib mon frè. Se pa posib. Bagay yo pa ka fèt konsa, pou n ap lage peyi a nan men 5 ti vagabon, 6 ti vagabon konsa. 5 mòdòfòkè k ap fè konstitisyon plis Jovenel Moïse fè 6. Li pa t ap bon. Li pa t ap bon konsa. Ou wè gen de seri de ti salòp ki kanpe k ap vin pouse, k ap di Jovenel Moïse pouse paske yo pa konprann politik. Paske yo pa konprann politik. Si yo te konprann politik, yo t ap gentan wè Jovenel Moïse ap kandida. Menm si, menm si l ap di l p ap kandida. Menm si l ap di l p ap kandida, li t ap toujou kandida. Sa e la. Ebyen, kisa m vle di? Lè ke Jovenel Moïse te di nou manda l ap fini 7 fevriye 2022. Ebyen, nou menm, nou mize sou li kounya, paske pa gen anyen n ka fè ankò. 7 fevriye 2022 a, 2021 an pase, nou pa ka fè anyen. Kounya, Ariel Henry la. Pandan Ariel Henry la, kisa? Pandan Ariel Henry la, l ap fini manda Jovenel Moïse la, k ap fini 7 fevriye ke Jovenel avèk patizan l yo te di ke manda l la t ap fini 7 fevriye 2022. Ebyen se sa Ariel Henry la pou l fè. Li la pou l fini ti manda Jovenel Moïse la. Ti 6 mwa oubyen 5 mwa k rete a. Se sa Ariel Henry la pou l fè. E Ariel Henry p ap ka fè anyen nan peyi a la si nèg opozisyon yo ki se dirijan peyi a aktyèlman la, yon moun ki pa konprann sa, afè k gade w. On moun ou pa konprann, se nèg opozisyon k ap dirije peyi a la a, afè ki gade w paske se yo k bloke la. Depi yo vle yo debloke l, y ap debloke l. Yo vle bloke l pi pi rèd jiska 7 fevriye 2022, y ap bloke l jan yo vle. Nou tout konn sa. Nou tout nèt nou konnen ke Ariel p ap ka fè anyen, anyen, si nèg opozisyon pa ladan l. E pou si nèg opozisyon ladan l, se tout ki pou ladan l. Se sa k fè yo bezwen yon konsansis nan mitan yo pou sa k ap fèt la fèt. Ariel p ap ka fè ni eleksyon, ni referandòm, malgre mwen menm m pou referandòm nan fèt nan peyi a. Paske, rezon k fè m vle pou, rezon k fè m vle pou eleksyon fèt nan peyi a avan eleksyon e pou referandòm nan fèt nan peyi a avan eleksyon, m pral ba nou rezon byen. E. Ok. Si. Men pou ki rezon m vle pou eleksyon fèt nan peyi a. Pou referandòm nan fèt nan peyi a. M pa gen pwoblèm. Degaje nou, fè eleksyon ke m di nou foun fè a, eleksyon ki preliminè, primè, whatever sa l ye a. Fè ti eleksyon sa a, chwazi yon prezidan epi mete l nan tèt peyi a. Menm prezidan sa a lè l vini, lè l vini, n ap mete tèt nou ansanm ak sosyete sivil la, sektè prive, tout moun nèt pou nou di prezidan sa a, nan fèy de wout prezidan sa a, l ap gen 2 bagay! Se eleksyon, e pa eleksyon non, se referandòm, eleksyon. Sa fè 2 bagay l ap gen nan fèy de wout la. Rezon k fè m di w referandòm e eleksyon, m pral ba w pou ki rezon. Aktyèlman la, nou pa nan konstitisyon la. Pa gen afè konstitisyon k ap regle la. Pa gen bagay konstitisyon k ap regle la. Aktyèlman la. Pa gen bagay sa la. Nou pa gen konstitisyon. Dayè. Nou pa gen bagay konsa. Ebyen, lefètke n pa gen konstitisyon, ebyen nou kraze l nèt. N ap kraze l nèt. Pandan ke n pa gen konstitisyon, kisa n ap fè? Prezidan k ap gen pou l moute a, l ap genyen nan fèy de wout li, referandòm e eleksyon. Wè malgre nou t ap pale, nou te di konsa ke referandòm pa konstitisyon, pa konstitisyonèl, right? E pa sa n t ap di? Ebyen, kòm nou pa nan konstitisyon, nou bay bagay sa vag. Ok? Kòm nou pa nan konstitisyon, nou pa bay afè di referandòm pa konstitisyonèl la. Nou ba l vag. Men nou ka batay avèk Ariel Henry pou l pa fè l. Nou ka batay avèk Ariel Henry pou l pa fè l. Men, lè yon prezidan k ap vini, paske Ariel Henry, rezon k fè m di w nou ka batay avè l pou l pa fè l, se paske nou p ap fè yon konsansis nan mitan nou, nan mitan tout popilasyon an, pou ke referandòm nan fèt. Men, lè yon prezidan vini, prezidan k ap vini an, se nou k ap mete l, n ap gen yon konsansis nan mitan nou pou sa. Lè sa a, nou kapab fè nan fèy de wout la pou l fè eleksyon, pou l fè referandòm. Paske nou poko ap genyen palman. Nou poko ap genyen palman. Jan ke konstitisyon 87 la prevwa pou ke konstitisyon an, swa pou yo fè amandman ladan l oubyen pou yo fè seri de pou yo modifye li bagay sa yo. Lefètke p ap gen palman pou l fèt konstitisyonèlman, jan ke nou menm, tout moun nan peyi a te vle l la, pou ke se palman k fè l, lefètke p ap gen palman pou l fèt, n ap oblije fè yon konsansis nan mitan nou, nou mete tèt nou ansanm, nou di, e prezidan sa a, tranzisyon sa a, pwovizwa sa a, l ap fè konstitisyon an, l ap fè yon nouvèl konstitisyon. L ap pran 1 an pou l fè l. M pral ba nou tout ba detay nèt. Poukisa mwen vle yon nouvèl konstitisyon e poukisa mwen pa vle eleksyon fèt nan konstitisyon, sou konstitisyon 87 la. M pral ba nou rezon. Rezon se pou kisa? Premye rezon se paske nou menm, pa bliye nou menm nan opozisyon, pèp la ap swiv nou la a wi. Nou pa konprann. Men y ap swiv nou wi. Y ap swiv nou de prè e de lwen. Y ap swiv nou. Y ap gade yo wè nou t ap batay a Jovenel Moïse depi 2019, depi 2020, ke manda l fini 7 fevriye 2021, right? Pèp la ap gade. Pandan pèp la ap gade, malgre se, malgre konstitisyonèl manda Jovenel Moïse fini 7 fevriye 2021, konstitisyonèlman, men li te di se 2022 l ap fini. Ebyen, lefètke l te di 2022 l ap fini, pèp la ap swiv nou. L ap swiv bò Jovenel la, l ap swiv bò pa w la, bò opozisyon. Epi, epi, pandan l ap swiv bò opozisyon, li di, ebyen, manda, manda, manda nèg opozisyon yo kòmanse deja. Kèlkeswa moun k ap vin prezidan la, manda l kòmanse deja. Manda l kòmanse depi 7 fevriye 2021, ane sa la. E se si n ap pèdi plis. Moun sa l ap gen pou l pèdi plis nan manda a. Paske p ap gen eleksyon ane sa a avèk Ariel Henry. P ap gen referandòm avèk Ariel Henry. P ap gen sa. Si p ap gen sa, manda prezidan sa a, li kòmanse daprè nou menm nan opozisyon. Manda nouvèl prezidan, nouvo prezidan k ap gen, nouvèl prezidan k ap gen pou vini an, manda l gentan kòmanse depi 7 fevriye 2021. E kiyès li ye? Moun sa se nan opozisyon l ye. Paske gen eleksyon ane sa. Kèlkeswa lè eleksyon fèt, se nèg opozisyon k ap gen eleksyon. Enben, manda nèg opozisyon gentan kòmanse. Manda nèg opozisyon gentan kòmanse. Kounya la, mwen menm ki di manda moun m ap sipòte nan eleksyon an, li poko kòmanse. Rezon k fè m di l poko kòmanse, se paske si Jovenel Moïse, se paske m pral chanje konstitisyon. N ap chanje konstitisyon, men si ke nou kite eleksyon fèt sou 87 la, manda ou kòmanse deja. Manda ou kòmanse deja, right? Ebyen, n ap fè yon batay pou nou pa kite eleksyon fèt sou 87 la. E p ap genyen, wè li, p ap genyen palman pou chanje l. Si p ap gen palman pou chanje l, konstitisyonèlman, ebyen n ap chanje l nou menm. N ap chanje l avèk pèp ayisyen an. E kijan n ap fè l? N ap fin mete, se sa k fè m te di nou, n ap mete referandòm nan nan fèy de wout prezidan k ap gen pou vini la a. Paske Ariel Henry p ap ka fè anyen la a. Menm ke aprè, menm ke ap gon prezidan tranzisyon, pwovizwa nan peyi a, menm ke Ariel Henry pa ale, li prale 7 fevriye. Aprè manda Jovenel Moïse la, paske se sa a l ap fè la a. E ti rès manda Jovenel la, l ap fè. Li prale 7 fevriye. Ebyen, lefètke l prale, sa vle di n ap toujou gon prezidan pwovizwa k ap vini kanmenm. Ap toujou gen tranzisyon. Kèlkeswa, vle ou pa, ap toujou gen. Ebyen, si ap toujou gen tranzisyon an, e tranzisyon, tranzisyon e, e, sa a pral fèt pou 1 an. De 2022 a 2023. L ap fèt de 2022 a 2023. Si l ap fèt de 2022 a 2023, n ap fè referandòm nan, n ap fè referandòm nan e, nan mwa jwen, bagay konsa. 27 jwen, whatever. N ap fè l nan mwa jwen 2022. Ou konn pou ki rezon k fè m di n ap fè l nan mwa jen? Se paske pou pèp la kapab jwenn yon ti tan pou ke moun k ap al nan eleksyon al nan eleksyon. Men, bagay sa yo, ou konprann? Pou ke moun k ap al nan eleksyon al nan eleksyon, bagay sa yo, pou ke moun ki pral nan eleksyon an septanm oubyen oktòb 2022. E, men fòk konstitisyon sa a chanje. Si l pa chanje, se eleksyon sèlman prezidan pwovizwa a al fè. Tande byen wi. Si se eleksyon sèlman prezidan pwovizwa a al fè an 2023, an 2022, enben prezidan k ap gen pou prezidan 2023 a, manda ti tonton sa ap fini 21, 22, 23, 24, 25, 26, l ap fini an 2026. Moun sa ap fè 3 zan sou pouvwa. L ap fè 3 zan sou pouvwa paske l ap antre an 2023 podyab. E si l antre an 2023, manda l la kòmanse depi ane sa a. Kot sa n pa ka konprann nan la? Epi l pèdi 2 zan nan manda a. Paske se nou wi ki di l, e pa mwen non. E nou wi ki di manda Jovenel Moïse. E se konstitisyon an wi ki di Jovenel Moïse, ki di manda Jovenel Moïse fini 7 fevriye 2021. E malgre sa Jovenel Moïse itilize 1 an nan manda sa a. Menm jan Privè te itilize 1 an nan pa l la. Li pa t dakò a li. Enben, Jovenel Moïse itilize 1 an nan manda pwochen prezidan. E ankò, prezidan pwovizwa sa pral vini an, li pral itilize yon lòt 1 an ladan l ankò. Sa ap fè l pèdi 2 zan. Enben, manda l ap fini 2026. Li pèdi 2 zan nan manda a. L ap fè 3 zan sèlman. Si nou dakò Nou menm nan opozisyon, si n dakò al nan eleksyon avèk konstitisyon 87 la, ki deja pa bon an. Si n dakò al avè l, se ladan l n ap oblije fè 3 zan. N ap oblije fè 3 zan manda. N ap oblije fè 3 zan manda. Enben nou gon chwa. Se chanje konstitisyon atravè tranzisyon k ap gen pou fèt la. Kòman nou pral chanje konstitisyon sa a? Kòman nou pral chanje konstitisyon sa a? Aktyèlman la nou pa gen KEP. Aktyèlman la nou pa gen kou kasasyon. Nou pa gen KEP, nou pa gen kou kasasyon. Men, kou kasasyon an, l ap disoud totalman an 2023. Nou p ap genyen kou kasasyon totalman an 2023. Non, ki bagay 2023 sa? 2022 mwen wè. M di 2023. 2022. L ap fini totalman menm jan ak palman an ki rete sèlman 10 senatè ki pa ka fè anyen. Anyen sèlman 10 senatè sa yo pa ka fè. Ebyen, kou kasasyon pral twouve l nan menm sitiyasyon an an 2022 k ap vini la a. Si nou pa t gen tan pou nou fè refleksyon sou sa, ebyen m fè l pou nou e m ap fè l byen pou nou. E pou nou panse sou li, pou nou fè sa ke m pral di pou nou fè a. E n ap wè tou, se sa m pral di nou pou nou fè a, e li pou n fè. Totalman, p ap gen kou kasasyon 2022. Si p ap gen kou kasasyon 2022, nou gon chwa. Aktyèlman la a, nou gon chwa. Se di Ariel Henry pou l degaje l, pou l fè chanje KEP sa ki la a. Lè KEP sa a chanje, ki sa k pral fèt? Nou menm tou nou pral patisipe nan KEP a. Swa, si nou vle nan opozisyon an, mete avèk Ariel Henry pou l chanje KEP a, ke n fè l vit. Ke n fè l vit. Si nou vle, se yon prezidan pwovizwa k ap vini pou chanje KEP a, fè l vit. Mete tèt nou ansanm byen rapid avan ane sa a fini. Pou ke nou gentan mete prezidan pwovizwa n ap mete a. Pou ke li menm li ka vin chanje KEP sa ki la a. Swa l chanje l oubyen l kenbe l daprè sa nou menm nou pral gen pou nou di yo nan ka sa a. Si nou di pou l chanje l, l ap chanje l. Si nou di pou l kenbe l, l ap kenbe l. E pou l kenbe l, malgre sa l p ap ka fè eleksyon avèk KEP sa a ki la a san ke l pa prete sèman. San ke KEP a pa prete sèman, l p ap ka fè eleksyon nan peyi a. Nou tout nou dakò sou sa. Paske nou fè 2 zan n ap di non KEP sa pa bon, l p ap ka fè eleksyon e l pa dwe fè eleksyon. M pa kwè se lè yon prezidan pwovizwa a vini, nou pral aksepte pou l fè eleksyon san ke li pa prete sèman. Right? Ebyen, swa nou mete avèk Ariel Henry pou l chanje KEP a byen rapid, oubyen nou mete enterè mesken nou de kote, nou chwazi yon prezidan nan mitan nou, pou l ke nou di a, nou di entènasyonal la, men prezidan opozisyon ayisyèn nan avèk sosyete sivil ayisyèn nan chwazi pou vin dirije peyi a, epi y ap travay avèk nou. Paske yo di sa deja, yo di sa, yo di ke depi ke nou y ap tann. Yo di se nou y ap tann, yo di se sa nou vle a, depi fè l la lontan la, n ap fè l. Tout sa k ap fèt, y ap mache avèk nou. E nou pa konprann langaj moun sa yo. Ebyen, lè nou fin chwazi prezidan sa la, Ameriken ap di ok, pa gen pwoblèm, li dakò avè l, l ap travay avè l. Paske se yon sèl bagay nou pè, wi. Nou pè lè nou fin chwazi prezidan nou, swa nou mete l ak gwo ponyèt, fòk nou jwenn moun nan entènasyonal la ki travay avèk nou, avèk prezidan sa. Paske nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka ap pran yon prezidan nou vin mete l la, ki pa gen anyen l ap regle. Ki pa gen moun l ap pale deyò. E l gen dwa fè yon eleksyon la a, entènasyonal la pa dakò avèk eleksyon sa a. E menm prezidan k ap vin gen, k ap gen pou eli sou prezidan pwovizwa sa a, entènasyonal la gen dwa toujou chwazi pa travay avèk li. Kisa nou pral fè? Lè sa nou pral gen yon peyi ki izole. Nou pa bezwen antre nan jis, nou pa bezwen vin rive jis la. Si nou pa bezwen rive jis la, nèg yo di nou, yo prè pou nou travay, pou yo travay avèk nou, e y ap di sa tout tan, enben, chwazi yon moun mete nan mitan nou pou nou vin prezidan. Pou nou kapab chanje konstitisyon sa ki la. Kòman, lè KEP a fin chanje, li prete sèman avan kasasyon gaspiye, avan kasasyon pa itil anyen an 2022. Pou nou gentan fè yo al prete sèman nan lakou kasasyon avan kou kasasyon pa itil anyen an 2022. E nou gen pou nou fè sa ane sa a, swa kounya la a, oubyen avan ane a fini. Pou ke nou gentan chanje, pou ke nou gentan fè yon KEP prete sèman. Yon KEP prete sèman. E lè sa a, depi KEP a fin prete sèman, li ka rete la a jiskaske eleksyon fèt. Paske, premyèman, li la, se nou menm ki chwazi l, ki mete ansanm ak sosyete sivil e pouvwa pou nou chwazi l, swa pou nou asepte sa k la a rete, whatever, pou nou chwazi l. E sesi, n ap gentan fè l prete sèman. E si l gentan prete sèman, nou tout ap gen konfyans nan KEP sa la. Lè sa a, KEP sa la ap gen tout pouvwa pou l depanse lajan leta pou l fè eleksyon. L ap gen tout pouvwa sa a. Wè aktyèlman la, sa k la pa gen kenn pouvwa. Li pa gen lejitim, li pa legal, e l pa prete sèman. Li pa prete sèman. Sa koz pa gen anyen l ka fè. Moun sa yo la se moun ki ta sipoze al reponn kesyon lajistis. Lè ke gon lè ke gon gon bon pouvwa legal eli demokratikman ki vini nan tèt peyi a. Ebyen, fòk nou fè eseye gade pou nou wè si nou te kapab fè yon KEP prete sèman nan kou kasasyon. Byen rapid, avan KEP fini. Kounya la lè KEP a fini, lè kou kasasyon fini, KEP a li menm pou kont li, lefèt ke l legal, li lejitim. E li gen pouvwa pou l fè sa ke l pral gen pou l fè yo. Lè sa nou menm, n ap ka kite l la jiskaske eleksyon fèt. Nou ka batay batay nou pou, si nou vle nou ka batay pandan 5 an, nou ka fè 5 an ap batay, si nou vle nou ka fè 10 an, 20 an ap batay, jan nou vle. Epi KEP a menm ap toujou rete la, l ap tann nou. L ap tann nou. Wi, l ap toujou rete la, l ap tann nou. Men sèlman l ap touche, pa bliye, fò n pa bliye sa. Ebyen, se sa pou nou fè. E se sa mwen menm mwen te vle, mwen te vle pou nou reflechi sou li. Paske, si nou pa gen yon KEP pou prete sèman, pèp la pral di, oh, m kwè nou pa t dakò pou Jovenel Moïse te fè eleksyon avèk KEP sa, lefèt ke l pa t prete sèman, epi nou menm nou pral fè eleksyon avè l pou l pa prete sèman. Nou pa nan bagay sa. Kounye a, depi pèp la di non, l pa nan batay la, sa nou pral fè? Nou pa gen palman. Sa nou pral fè? Omwen nou ta di, ok, l al prete sèman devan palman. Sa nou pral fè la a? Kisa nou konnen nou pral fè la a? Pa gen anyen nou pral ka fè non. Pa gen anyen nou pral ka fè. Lè sa peyi a ap rete la, l ap fè 20 tan la san prezidan avèk Ariel Henry. Paske depi tout tan nou pa degaje nou met tèt nou ansanm la a pou nou chwazi yon prezidan, Ameriken ap kenbe Ariel la, kote li a la a. E se si, si ke nou pa gen yon bon KEP la pou fè eleksyon, Ariel tou prezidan avi nan peyi a. Depi nou kite, depi nou gen malè nou kite KEP sa a ki la a fini, li pa gen tan, kasasyon fini, nou pa gen tan fè KEP al prete sèman, p ap janm ka gen eleksyon nan peyi a. P ap janm gen eleksyon nan peyi a. Avèk ki KEP nou pral fè, nou pral fè l? P ap gen eleksyon pou pèsòn moun nan peyi a. Ak ki KEP nou pral fè l? Ak ki KEP? Enben, menm ke nou mete tèt nou ansanm, nou fè yon konsensis, fòk moun sa a prete sèman. Èske nou konprann? Menm ke nou fè yon konsensis, wi, fòk moun sa a prete sèman. Paske si l pa prete sèman, li manke pouvwa. Paske se sa nou di. Ebyen, KEP ap manke pouvwa. Ebyen, se sèl sa nou gen pou nou fè, se degaje nou pou nou fè byen rapid avan KEP, avan kasasyon pa la, pou KEP sa prete sèman. Aprè sa, lè KEP sa a fin prete sèman an 2022, nou pral mete tèt nou ansanm pou ke nou depi jodi a la, pou ke nou chwazi 20, 15 lòt moun mete sou gwoup sa ki la, k ap chanje konstitisyon an, k ap fè konstitisyon an, 5 motherfucker Jovenel Moïse yo, Nou gentan konnen yo se 5 pouvwa. Nou menm nan opozisyon nou pral mete 5 moun pa nou, epi 10 moun pou sosyete sivil la. Epi kote ke yo menm yo pral chita ansanm pou ke yo fè yon nouvèl konstitisyon ba pèp ayisyen an. Ale! A! Fòk enterè peyi a ladann. Fòk enterè peyi a ladann. Nan konstitisyon sa k ap fèt la. Epi lè sa a nou menm nou pral rele pèp la, nou pral konvoke pèp la pou ke li menm l al nan referandòm nan an jwen. An jwen l al nan referandòm, l al nan referandòm, li vote nouvèl konstitisyon kounye a la. Nou poko ap, n ap toujou sou, n ap toujou sou konstitisyon 87, 87 la wi. Aprè eleksyon fin fèt, prezidan k ap gen pou, k ap gen pou eli nan eleksyon k ap fèt an septanm 2022 yo, se prezidan sa ki pral prete sèman, ni palman an, ni prezidan an, ni jij, tout nèt pral prete sèman sou nouvèl konstitisyon ke n ap genyen k ap fèt an fevriye 2000, an jwen 2022 a. Se sou li prezidan k ap eli a pral prete sèman an 2000, pral prete sèman an 2023. Kounya la! Kisa sa vle di? Sa vle di ke nou gen, nou nan yon nouvèl depa. Sa vle di peyi a rekòmanse a zewo. Le fèt ke prezidan k ap gen pou eli sou konstitisyon 4, konstitisyon 2022 a, le fèt ke li eli sou konstitisyon 2022 a, sa vle di kisa? Li gon nouvèl manda, yon nouvo manda. Manda tou nèf, pa gen afè ke manda l kòmanse depi 2021, pa gen bagay sa ankò. L ap gon manda tou nèf nan men l, l ap fè 5 an, kote ke l ap eli 2023, l ap eli 2023, manda l la ap fini 2028. Pandan manda l la fini 2028, epi an 2033, l ap, an 2032 l ap fè eleksyon, an 2033 yon lòt prezidan monte nan tèt peyi a. Wè li, lè sa nou fon nouvèl depa pou peyi Dayiti. Epi sa tande a, le fèt ke enterè peyi a, enterè nasyon ap nan nouvèl konstitisyon sa, prezidan k ap eli 2022 a, l ap gen pou l kòmanse fè, k ap gen pou l kòmanse mete peyi a nan bon direksyon. Nan bon direksyon. Se te sa ti mesye mwen te pote pou nou. M swete nou konprann sa k di la a. M swete nou reflechi sou li pou nou aplike sa k bon ladan l. Paske, jan m di nou an, si ke kou kasasyon kraze, KEP pa prete sèman avan l kraze, p ap janm gen eleksyon nan peyi a. Ariel Henry ap tou rete avi. Ariel Henry ap tou rete avi san palman, san anyen, li k pral depanse lajan leta, li k pral retire moun, l ap mete moun, li k pral fè tout bagay, p ap gen, jij sa yo k la si l vle la kenbe yo. Si l vle la kenbe yo paske li gen dwa mete jij jan l vle, retire yo jan l vle, men p ap janm ka gen eleksyon. Li pral itilize l, l ap itilize l kont pou tèt li. L ap itilize l pou tèt pa l. Li pa enbesil. Si ke l gade l wè ameriken ap kenbe l la. E nou di, nou di. Li pa ka fè eleksyon paske pa gen pa gen kou kasasyon. E si l vle wi, li gen dwa di bon, li kite kou kasasyon an la, li pa nan afè kou kasasyon, epi li kite kasasyon jan l ye a la. Epi depi l kraze, l kraze nèt. P ap janm ka gon moun antre nan kou kasasyon. Paske pou moun nan antre nan kou kasasyon, fò l pase nan palman an. Li gen dwa chwazi l pa janm fè, e pa li k ap chwazi non, li p ap ka fè eleksyon. Paske pou l fè eleksyon fòk gon KEP k prete sèman. E fòk gon KEP. Lefètke fòk gon KEP k prete sèman, sa yo p ap janm, ebyen, lefètke pa gen kou kasasyon, epi KEP sa k la a pa prete sèman, l ap gen pou l al fè wout li. E si l al fè wout li, menm ke n chwazi lòt KEP, li p ap janm ka prete sèman. Paske pa gen kou kasasyon. Paske p ap gen kou kasasyon, ebyen, li p ap janm ka chwazi lòt moun. Epi sa w tande a la, Ariel Henry rete la pou kont li. Avèk volonte pa l, si l vle. Si l vle, avèk volonte pa l, l ap tou rete. E menm ke misye pa, misye pa, misye ta vle fè yon bagay, li p ap ka fè anyen. Kisa l ta sipoze fè? Se mete, fè kou kasasyon, fè eleksyon. Nou menm ankò nou pral di l p ap kapab. Se ale pou l ale. E lè l ale? E si Ariel ale? Èske si nou kite kou kasasyon an kraze, n ap ka fè eleksyon nou menm? Lè sa nou pral gen pouvwa a nèt nou menm. Nou pral gen pouvwa a nan men nou nèt. Nou pral di a pa gen kou kasasyon, p ap ka gen eleksyon paske o wi se legal, ou konprann, e li p ap legal si ke KEP pral fè eleksyon san ke l pa prete sèman, l p ap legal epi sa w tande a nou la nèt, nou la nèt, nou prezidan nèt. Epi p ap janm gen palman nan peyi a. Sa w tande a la nou nan kaka nèt nan peyi a. Alò, jan m di nou an ti mesye, m swete ke nou reflechi sou sa, ou konprann? Paske peyi a bezwen sa. M swete nou reflechi sou sa e pou ke n mennen peyi a nan yon bon direksyon ti mesye. Retire tèt nou la a, si ke nou wè nou poko ka jwenn yon konsensis nan mitan nou pou nou mete yon lòt prezidan, degaje nou pou nou chita Ariel Henry di misye chanje, chanje KEP sa k la a pou ke nou gen pou ke li gen tan al prete sèman nan kou kasasyon avan l kraze epi pou nou debloke peyi a paske nenpòt lè a depi gen kou kasasyon ki legal e lejitim nan peyi a nenpòt lè eleksyon ka fèt. Eleksyon ka fèt nenpòt lè. Èske nou konprann sa m di nou an? Epi n ap, epi lè n ap bay, lè n ap, lè n ap, lè n ap, lè n ap, lè n ap bay e, e, KEP a, e, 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 fèy de wout li, n ap tou di ke li la pou X. Lè m pale de la pou X la, kisa m vle di? Li la jiskaske eleksyon fin fèt. Epi, li mèt te pran sa janm fèt. Li legal. Li toujou legal. Li mèt te pran 10 an eleksyon pa janm fèt. KEP ap toujou legal. Li te prete sèman avan. Li te gentan prete sèman avan pou ka, avan ka, avan kou kasasyon kraze. Lè sa l ap toujou ka fè eleksyon. Depi gen konsensis, l ap toujou ka fè eleksyon. Lefètke l ap toujou ka fè eleksyon, kounye a la, n ap ka renouvle palman an. Lè ke nou fin renouvle palman an, n ap ka renouvle prezidan an. Lè ke nou fin renouvle prezidan an, n ap ka chwazi, chwazi jij ki pou al pote dosye yo ale anba a nan palman an. Pou palman an chwazi moun l ap chwazi a. Epi pou l voye sa ti moun li pran yo, li voye yo bay prezidan an. Lè ke prezidan an wè moun li vle a, ok, li chwazi fòs moun li vle a, li ta vle a. Epi prezidan an retounen l nan palman an pou ke yo vote moun yo vle a nan palman an pou al ranpli kou kasasyon anouvo. E sa wi ti mesye. E sa wi. So m chwazi nou konprann. M chwazi nou konprann premye dosye a, premye bagay la la, sa k pi enpòtan la, se yon kou kasasyon ki prete sèman, ki sèmante ke nou bezwen la nan peyi a. Aprè sa nou mèt fè dezòd nou jan n vle. Depi nou fin gon kou kasasyon ki prete sèman nan peyi a, fè dezòd jan n vle. Kraze peyi a jan n vle. Mete tèt nou ansanm ak pouvwa e opozisyon pou n kraze peyi a jan n vle. Paske n ap gen yon kou kasasyon, n ap gen yon, n ap gen yon, yon, yon KEP ki prete sèman. Epi that's it. Se sa m te gen pou m te di nou ti mesye e m panse m ap bout la e m fè yon bèl rale pou nou. Pou n konprann paske gen de bagay ki pa ka fèt. Gen bagay k ap di, ki pa ka di nan yon ti tan. Gen de bagay k ap di, fòk ke sa n ap di yo nou gen tan pou nou di yo. Ok. Gen de bagay lè n ap di yo fòk nou gen tan, fòk nou pran tan, fòk nou pran san nou pou nou di yo, pou ke nou fè bèl bon jan refleksyon sou yo. Epi lè sa, n ap konn sa pou nou fè. Ou konprann, lè sa nou menm n a aji, lè ke gen bon bagay ki di, epi n ap aji aprè. E se sa m t ap di nou, m panse m fini. A la pwochèn!